Mesye, nan moman nou rive la, sa n ap fè a peyi a? Piske nou wè Leta pa kapab, legliz pa kapab, vodou pa kapab, nou pa rete okenn chans ankò la devan nou la kounye a. Sa n ap fè a se fè l, swa nou chwazi nou tout mouri, oubyen de twa grenn mouri pami nou, epi peyi a chanje, peyi a rale yon souf. Paske sa k ap pase jounen jodi a la nan peyi a, avan sa nou te konn ap di nou te konn ap di se Petyonvil ki pa janm gen bandi. Men nan moman n ap pale la mesye, pa gen kote nan peyi a la non. Pa gen yon kote nan peyi a la non mesye ki pa gen bandi. Ok? Pa gen yon kote Ayiti la ki pa gen bandi. On popilasyon teworize mesye, nou pa fè anyen k serye, on leta iresponsab, hein, avan m ap tande minis jistis sa la a, on vwayou ki pa ka itil peyi a anyen, nou pran l nou mete l minis jistis, hein, on vwayou ki pa p regle anyen k serye lan on peyi, sa n ap fè? Hein? Sa n ap fè ak peyi sa mesye? Sa vle di si moun yo responsab, si nou gon leta iresponsab mesye, ke nou menm nou bay tèt nou jistis yon peyi mesye. Yon peyi pa ka mache konsa, yon popilasyon pa ka teworize konsa epi nou menm nou ret la n ap ranse. Sa n ap fè ak peyi a ke nou fè l mesye. Swa popilasyon an fè yon soulèvman jeneral mesye, paske bandi yo pa plis ke pèp la mesye, yon popilasyon nou genyen. Si tout moun rete koube anba bandi, de twa grenn bandi mesye, peyi a pa ka mache konsa, peyi a pa ka fonksyone konsa mesye. Fò peyi a rale yon souf mesye. Sa n ap fè a ke nou fè l mesye. Sa n ap fè a ke nou fè l pou peyi a mesye. On leta iresponsab nou pa ka jere pòs yo, lè yo ba nou pòs la e pou nou di non nou pa ka jere l, oubyen si nou antre nou panse nou te ka jere l nou pa ka jere l e pou nou demisyone, bay peyi a yon chans mesye. Avan yon tande Izo met pye l atè, Vitelòm met pye l atè, Ti Lapli met pye l atè, lòt met pye yo atè, TT met pye atè, yon pakèt malpwòpte met pye yo atè. Pèp la menm se anlè l ap viv mesye. Pèp la se anlè l ap viv li pa ka met pye l atè tou mesye. Li di, lè Ti Lapli, Izo, whatever yo met pye yo atè a, ki pou yo mache sou kiyès? Se pa sou popilasyon y ap mache? E li di pèp la menm li menm anlè l ap viv, li pa ka met pye l atè tou mesye. Nou pa ka, mesye, yon pèp mesye, yon pèp souveren tankou yon pèp, pèp ayisyen mesye, pa ka aksepte sa nan men yon pakèt bann pa itil mesye. Hein? O tèl, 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 tèl met pye l atè, tèl met pye l atè. Pèp la menm se nan lespas l ap viv li menm, li pa ka met pye l atè. Pèp sa li menm li pa ka met pye l atè, chak zòn pa ka met pye yo atè tou, popilasyon pa ka met pye yo atè nan chak zòn tou pou yo di nou pa p aksepte bandi nan peyi sa ankò. Mesye, mesye, mesye nou mechan mesye.